Good evening, bonswa. Welcome to Ann Pale Sante Mantal, Let's Talk Mental Health, a program that is here for you to take time and reflect and learn about mental health and feel comfortable with it. Non m se Maryse, ansanm avèk Doktè Rémy Magui, nou kontan chak semèn pou nou kabe pataje avèk nou kèk sijè sou koze sante mantal. Jodi a, nou genyen avèk nou tou Tammy, another mental health professional, ki dispoze pou li mete, pote kole avèk nou pou travay la ka fèt. I'm really happy to be here with all of you, and I'm hoping that you will tell your friends and family and continue the conversation. N ap di tout moun bonswa, se tout yon plezi pou nou retwouve nou ankò. Aswè a, nou pral pale de sante mantal e maladi mantal. So tonight we're going to talk about mental health and mental illness. Ok. N ap kòmanse sou sante mantal. Lè n di sante mantal, e yonn nan rezon ke m di sa menm an kreyòl, se paske depi nou di mantal, gwo mo sa konn fè moun kouri. Pa vre? Li fè nou kouri paske nan kilti nou, abitid nou, sa n tande, se depi w di mantal, nou wè fou, nou wè kouri. E kèlkeswa nivo etid nou, laj nou, kiltirèlman, bagay la fè ke se pa on mo ke nou vle defini. E kòm plizyè mo, ou pa defini l nan on sèl fraz, gen diferan fason ke li ka prezante l. Donk, lè n di sante mantal, m ka di yonn nan fason ke m ka esplike li, se eta ke w santi ou, e kòman ou eksprime ou, epi kòman w jere lavi. Epi pou sa ka pote kè kontan pou ou, pou sa ka ba w satisfaksyon. Paske lè nou leve maten, nou santi kò a bon, nou sa vle di ke sante fizik la, nou pa kesyone l, kò a bon, pa vre? Kò bon, m pa gen fyèv, m pa santi tèt mwen fè mal, m pa santi anyen, o o, m pare pou jounen an. Ok? Donk, lè nou, se menm jan tou nan sante fizik la, gen dwa leve, ou di, ou, jodi a tèt la pa bon. Sa vle di tèt la fè m mal. M gon doulè. Ou konprann? Donk, lè nou di sante mantal, se eta dam sa a ki pèmèt ou santi w byen pou fonksyone. E menm si la ou kab soti gon kontraryete, se pa sa k pral toudenkou chavire lòlòj ou. Paske ou ka fonksyone, ou santi ke kò w kontan, ou eksprime w. So when we talk about mental health, is that state of feeling content with yourself, of being able to function with your daily activities and cope with life. Because every day is never the same. We may be ready to go for a joyful day and something happens. I said life happens, and we have to learn to balance to see how we're going to keep it going. So when we said mental health in the Haitian culture, it's difficult. Not just the Haitian culture, but it's very common. It's difficult because whenever we mention mental, everybody was thinking about going mad, and it's something that we don't want to discuss. While if you wake up and you have a headache, you may say that I'm not feeling well, I have a headache. And I would say when we talk in mental health, you may not even have words to describe it, but you can feel different, but you don't want to talk about it if you suspect that it's something that somebody might give a different connotation. So that's why we're saying defining mental health is very important. And the program is for each one, for all of us, all of you, to be aware that your mental health is real and it has to do with the way you act and the way you think and the way your behavior. So I will ask Tammy to say a few words too about mental health. Yeah, thank you, Malis. It's very important, as you mentioned, that we get these terms correctly, because if we don't get the terms correct, then we don't know who to reach out to, we won't know which direction to go. So, li trè enpòtan pou nou menm ki la, pou nou eksplike moun yo kisa mental health la ye. And in order, I like to give examples and to parallel things, right? So, pou nou konprann kisa mental health, sante mantal la ye, mwen renmen egzanp ou bay la, antanke sante fizik, physical health. Physical health la, nou pa gen pwoblèm ak sa, nou konn kisa physical health la ye. Jodi a, nou leve, si kò a, nou pa santi kò a byen, si nou santi tankou nou gen do fè mal, tèt nou fè mal, nou gon doulè nan vant, nou gon bagay k ap boulvèse nou nan pye, nou konn bagay sa paske nou vrèman pòte atansyon sou sante fizik la. Men, in contrast, sante mantal la, nou pa vrèman pòte atansyon a sa. M pa konnen si paske nou pa vrèman konnen ki jan pou nou pòte atansyon oubyen nou pa vrèman gen enpòtans. Sante mantal, I would add that se vrèman is how we think, how we feel, and how we act. So, jan n panse a, jan de bagay ki vin nan tèt nou, jan nou santi nou emosyonèlman, sikolojikman, e ki jan nou vin aji kounye a. Twa bagay sa yo, se les trois principes de santé mentale pou nou konprann ki jan e nan vi nou, ki jan nou fonksyone. So, si ou leve pou al travay, ou pa santi chak jou gon bagay nan tèt ou, gen bagay k ap vin nan tèt ou, ou pa santi w byen emosyonèlman, oubyen ou twouble, se kòmsi ou wè des choses, ou tande des choses nan tèt ou, ou santi kòmsi palpitasyon nan kè w, se bagay sa yo nou vrèman vle esplike moun yo pou pòte atansyon de bagay sa. Li pa vrèman fizik non, but li vrèman, se kòmsi se nan tèt ou, se jan w santi w e se jan w aji. Si w wè w aji kòmsi anvan ou se yon moun ki aji vrèman an dousè, bagay konsa, e kounye a, bagay, petèt, bagay vin pase nan vi w, petèt ou se yon divòs, w ap pase yon divòs oubyen ou pèdi djòb ou, kounye a ou vin aji yon ti jan kòmsi ou plis, ou fè plis kòlè, ou plis agresif, oubyen jan w aji a petèt yon bagay rive epi se kòmsi ou plis, ou santi w plis deprime, ou pa gen la joie de vivre en tant que tel, right? So, bagay sa yo se vrèman les trois points ke vrèman lè yon moun analize oubyen lè yon moun bezwen konnen ki pwofesyonèl pou yo rele oubyen kisa pou yo fè, lè yon bagay ki pase nan vi yo ki pa right, se twa pwen sa yo pou vrèman yo gade. Yon bagay ke m ta vle ajoute nan sa w di an, Tammy, ki vin nan tèt mwen, ou ka gade menm nan kilti nou. Ou rankontre yon moun, ou di kòman w ye? Se pa nan kilti nou sèlman, majorite moun di m byen. And anpil fwa, ou pa menm pran tan pou w wè kòman m ye. Donk, m byen, paske li vin tounen yon woutin, oubyen w di anfòm, paske se sa w panse ke pou w reponn. Donk, sa vin fè ke Si se yon bagay fizik ki ap fatige w anpil, ou ka plis, si se yon moun ke w abitye avè l, ou rive di li. Men si se yon bagay ki afekte w mantalman, ou pral wè ke moun nan pa di anyen. Epi, yon lòt bagay tou ke m konn lè nou pale de sante mantal, se pa yon bagay ke w ka wè, tandi ke moun nan ka di konsa, oh, l blese, li wè san koule. So, li wè ke l bezwen yon pansman. Ou konprann? Li ka aksepte pansman, li ka aksepte w mete yon ti remèd pou li, etsetera. Men mantal la, nou pa wè l. Men gon fason ke ou ka pa wè l, men gen lòt moun ki wè l. Paske konpòtman w, jan w aji, tankou lè nou di se jan w aji, jan w pale, jan w ye emosyonèlman. Donk, ou gen dwa ou menm ou pa wè l, yon lòt moun wè l. Paske lè w pa oke mantalman, ou pa aji menm jan. Ou pa pale menm jan. Tankou ou di konsa ke moun nan gen dwa enève, moun nan gen dwa gon anksyete, ou wè ke moun nan gon bagay ki pa sa. Donk, n ap kontinye toujou, men mwen Doktè Remy ap tann nou la, nou gen twòp koze pou nou di. E lè m di sa, se paske nou di ke n ap fè pwogram nan chak semèn, e nou konnen n ap toujou gen koze pou nou di. Paske koze a, li anpil, e se pou sa n ap pouse li, paske nou vle wè si nou ta pran chak ti layer yo, tankou lè ou di, when you have an onion, different layers pou nou rive ka bay plis, pou nou bay plis. Donk, e Maggie? Wi, vwala, donk se jan nou sot di an, e nou menm ki se travayè de sante, sante mantal, e se konsa nou gade sijè sa. Lè nou pale de sante mantal e maladi mantal, jan ou menm avèk Tammy sot defini e sante mantal. Donk, mwen menm, plis nou ta pral pale de maladi mantal. Donk, konparativman a sa ke nou sot di la yo, nou dekri ke lè yon moun sante mantal moun nan oke, paske mwen menm mwen fè ni sèvis, nan sèvis fanmi, epi mwen fè sante mantal, donk mwen gade moun nan tout an antye, m gade tout moun nan nèt, keswa moun nan vini pou m pran tansyon moun nan, oubyen si moun nan genyen de twoub mantal, jan ke Tammy sot di. Donk, lè nou sot dekri sante mantal, nou fè konnen ke, donk, moun nan anfòm, li leve, jan w sot di an Mariz, li konnen lè l leve le maten, se pou l, you know, li prepare l, li gen pou l al travay, tout bagay ap mache trè byen. Epi Tammy, ou sot ajoute tou, ou di ke, nou gade, pwoblèm fizik ke nou ka genyen, swa nou di ke nou gen tansyon, oubyen Mariz ou sot di ke petèt moun nan kapab gen yon blesi, li wè l gen san, li bezwen pou l mete yon pansman, oubyen gen dwa se yon moun ki genyen, swa moun nan fè sik, li konnen chak maten l leve, li tcheke sik li. Donk, nòmalman, si ke sik lan pa elve, se yon pwoblèm. Si, alò, m ap di, si ke sik la elve, se yon pwoblèm. Donk, nòmalman, se konsa nou gade sante mantal. Si ke, mantalman, ou pa santi w byen, donk, kounye a, nou vin di ke, alò, se pa tout fwa ou leve, swa ou gen dwa gon ti difikilte, oubyen ou gon ti kont avèk yon moun, oubyen ke, ou santi ke ou yon ti jan deprime, ki pou vle di ke ou malad mantalman. Paske nou tout gen moman nou nan lavi sa. Nou tout gen dwa gon bagay ki rive nou, yon moman oubyen yon kont, swa avèk mari ou, oubyen pitit ou, oubyen yon zanmi, men sa pa vle di ke ou malad mantalman pou sa. Lè nou di ke moun nan malad mantalman nan sante mantal, se lè ke ou tèlman gen pwoblèm nan, epi pwoblèm nan ap kontinye, pwoblèm nan ap avanse, li dire 2 semèn, li pa janm pase, 3 semèn, 4 semèn, mwa, 2 mwa, kounye an lè nou rive la, nou oblije moun sa, konseye moun sa al wè yon pwofesyonèl, paske, lè w an sante mantal, gen de pwoblèm lè w genyen, ou jere l, jan Marie sot di, we're learning, we're gonna talk about how to cope. Lè ke nou pa ka cope kounye an avèk jan de seri de difikilte ke nou genyen nan lavi an, kounye an, li vin rive nan yon pwen kote, kèlkeswa pwoblèm ke nou te genyen an, vin tounen yon maladi mantal. Donk, se sa ke n ap eseye pou nou, lè n ap defini tou de tèm sa yo, pou nou kapab gade tèt nou yon fason pou nou di, tout bagay ap mache oke mantalman. Paske mwen menm lè m leve lè maten, m tcheke tèt mwen mantalman, m fè yon mental check. M toujou gade l konsa. M fè yon mental check maten an, making sure everything is fine. Menm jan ke manman m gen tansyon, m tcheke tansyon manman m chak maten, asire ke tansyon manman m oke. Manman m fè sik, m tcheke sik li chak maten pou m asire ke sik li oke. Donk, nou tout ta sipoze ap fè ti egzèsis sa a pou nou wè mantalman èske tout bagay oke. Donk, se konsa pou nou gade mantal nou, pou ke pou bagay la pa rive nan yon pwen pou l dejenere kote ke kounye an nou vin genyen yon maladi mantal. Paske se yon ti blesi ki mennen yon gwo maleng, jan nou konn di an Ayiti. Donk, se pou nou gade tèt nou an tout antye, kòmanse tcheke sante mantal nou, jan nou tcheke sik nou, jan nou tcheke tansyon nou, jan nou tcheke blesi nou. Donk, sante mantal lan, maladi mantal lan, m kapab di se sa l vin ye. Lè ke nou pa ka jere, nou pa ka cope, oubyen gen yon seri de siy ke nou wè ke gen moun ki wè yo pa nòmal, epi nou menm nou pa menm gade pou nou wè ke se pa anyen. Donk nou rete n ap gade l, nou pa al chèche èd, nou pa al chèche èd nan men yon pwofesyonèl, epi bagay lan vin dejenere, epi kounye a maladi mantal lan vin plis agrave. Donk se lè nou rive nan maladi mantal lan, donk se la a li vin yon pli gwo pwoblèm. Paske nan kominote pa nou an, mwen wè sa ase souvan nan lopital la, gen moun, yo, lè ou mande yo depi ki lè yo wè yon doktè, li gen dwa gen 5, 6, 7 an, nenpòt 10 an, pwoblèm nan te kòmanse, sitou moun ki skitsofrèn yo, ki konn ap tande vwa, jan ke Tami sot ap di talè a, e paran di ke, you know, gen lontan l ap tande vwa, l ap di nou ke li tande moun ap pale, men nou menm nou pa tande moun nan, oubyen l ap di ke li wè moun, li wè yon seri de bagay, men nou menm nou pa wè moun nan. Donk, yo jis ka panse, pafwa nou di se fou moun nan fou, yo di sa an Ayiti, men nou pral gade fou a nan yon lòt fason lè nou kontinye ap fè antre nan diskisyon yo plis, kankou lè n ap pale de disorder yo, yon seri de diferan maladi mantal. Paske gon lis ke nou pral pale de yo menm pli ta. Donk se sa ke mwen m ta renmen ajoute lè n ap fè konparezon ant sante mantal e maladi mantal. M ta renmen poze yon kesyon tou. Doktè Maggie, lè w vin, kòm ou di, tande vwa oubyen vwa moun, gon bagay nou menm nou familiar with is DSM-5, ki se manuel ke we all have to look at, or, you know, this will allow us to determine certain disorders. Se yon manuel, bon, ki trè enpòtan nan field mental health la, ke tout pwofesyonèl ki nan mental health la, vrèman, se liv sa ke nou vrèman, nou li, nou etidye, pou nou sa vrèman, e gen kritè ladan pou nou sa vrèman diferansye de yon maladi avèk yon lòt maladi. Bon, ou sot di yon bagay ki trè enpòtan, e kòm n ap pale de kilti pa nou an, espesifikman, lè w gon moun ki di kounye a, ki tande vwa oubyen ki wè moun, ki jan ou balanse sa antan kilti ayisyèn e vrèman si se yon maladi antank tèl? Paske nou konnen, kòm an Ayiti, gen moun ki konn wè moun. E moun konn di, bon, petèt yo fou, men se kòm ça peut être une réalité. Ki jan ou ka balanse sa antan pwofesyonèl ki travay ak pasyan psikyatrik yo? Bon, si n ap gade, si n ap pran nan tèm de kilti nou, mwen konn wè, mwen konn jwenn pasyan ki konn di sa. Bon, nou vrèman, yo true schizophrenia. Depi nou baze sou DSM-5 lan, nou gade tout sentòm yo, nou fè istwa lan, e depi ki lè bagay la kòmanse, e nou gade istwa fanmi, èske gen moun nan fanmi an ki genyen. Nan kilti pa nou, pafwa gen moun ki konn di ke, alò nou fò nou dakò ke li yon ti jan difisil, nou twouve l se yon challenge pou nou lè n ap trete, e kòm nan tèm de kilti yo, si n ap gade l konsa, li yon ti jan yon challenge pou nou lè n ap trete moun nan kilti nou. Nou gade sibstans tou ke moun yo itilize, paske nou konnen ke gen moun ki pran swa kokayin oubyen moun ap pran hewoyin, sibstans sa yo, yo konn koze de twoub pafwa ke, e sitou si moun nan nan moman kote l ap detoksifye oubyen l ap detox. E donk se sa k fè nou gade tout jan de kritè sa yo nou kapab di pou nou wè èske moun sa se yon true schizophrène ke l ye, yon true schizophrenia ke l ye, oubyen èske se yon bagay ki tanporè, se li koze pa sibstans oubyen yon bagay kèlkonk. Nan tèm de lakay nou, nou gade l tout jan, kòmsi gen moun ki konn di ke li sèvi, ou konprann, kòmsi se lwa li yo k ap pale avè l. Donk se sa k fè nou prete anpil atansyon a sentòm yo, depi ki lè ke yo kòmanse, e ki jan de vi ke moun nan mennen, èske moun nan bwè, e a ki laj ke bagay lan kòmanse, ke l kòmanse tande vwa, pou nou kapab fè diferans, pou nou konnen èske sentòm sa yo, paske nou konnen ke gen schizophrenia, gen schizoaffective disorder, ke nou menm tou, nou gade tou de, anvan ke nou kapab vrèman dyagnostike yon moun. Epi, nan sikyatri tou, gon bagay ke nou fè tou, nou sipoze kòmsi gade rule out, nou kapab di nenpòt lòt maladi ke moun nan kapab genyen, ke petèt kapab koze sentòm sa yo ke moun nan ap manifeste kounye a. Donk pou sela, nou ale in details, Nan tèm ke nou poze tout kalite kesyon, e nou gade dòmi moun nan, èske moun nan se on moun ki te nan lame, paske veteran yo tou, nou konnen ke yo soufri de trauma, kòmsi gen anpil ladan yo tou ki konn fè, yo konn gen kochma, nou kapab di, swa yo gen dwa tande yon bwi, epi sa pa vle di ke tande yon bwi, sa vle di ke moun nan skizofrèn pou otan. Donk nou gade sentòm yo, so nan tout yon spectrum de lavi moun nan, depi lè timoun nan fèt nan anfans li, ok, pou jiskaske l ap gran, ki kote sentòm sa yo, depi ki lè sentòm yo kòmanse, epi nou gade tout lavi moun nan, tout antouraj li, lakay nou, si n ap pale de, nou kapab di, moun nan sèvi, nou gade tout jan de bagay sa yo tou, avan ke nou kapab konkli pou nou di ke, bon, se sa, vwala, se sa ke moun nan genyen vrèman. Mwen, mèsi, mèsi Maggie. Mwen, pandan ke n ap pale la, toudabò lè nou pale de koze kiltirèlman, lè moun nan vini ak sa l di an. Pa egzanp, tankou n di, si moun nan ale nan doktè a, li di doktè a li gen vant fè mal, li gen tèl bagay, daprè sa l di yo, doktè a mete tout ansanm, epi li poze l kesyon pou li wè kisa ke li kab genyen. Pa janm gen anyen ki 100%, men nan etid syantifik, e avèk anpil tès ki fèt, nou ka di ke doktè a konnen ke kisa l ap di an. Ok? Se menm jan lè Tammy fè referans a DSM-5 lan, e gon seri de done ke nou genyen pou nou kab detèmine kisa ke moun nan kab genyen. E nou konn rive nan kilti pa nou, nou pa jwenn, moun yo pa jwenn ase de mo pou yo eksprime sa yo santi an. E sa ki vini nan tèt mwen, se yon jèn, sa se an Ayiti, e m te rankontre jèn dam sa, ke n ap fè asèsman pou li, paske lè ke nou di n ap vini avèk sikyat lan, m ap vini kòm social worker, nou pa abitye avèk social worker nan nivo sa yo an Ayiti, nou panse se plis lè moun nan malad, li gen sida, oubyen l ap pran pitit li, nou pa abitye nan sante mantal la menm jan. E yo fè anons lan di pou tout moun ki gen maltèt, yo mèt vin wè sikyat lan avèk social worker. Se maltèt pou yo genyen. Donk, moun nan vini kote ou, li di li gen maltèt. So, se la n kòmanse, li gen maltèt. Kounye a pou n ap diskite avèk li, ki sa l vle di pa maltèt sa? Pa egzanp, m sonje yon jèn ki te gen maltèt depi 3, 4 mwa. Lè m kòmanse poze l kesyon, mwen vin reyalize byen ta, mwen nan rale, se manman l ki mouri 4 mwa de sa. Depi manman l mouri, li gen maltèt tout tan, li gen yon anksyete, paske manman l te ap travay di pou l t ale nan lekòl enfimyè. Epi vwala manman vin mouri, se matant li k ap okipe l. Donk sa ba l tèt chaje. Donk si moun sa a jwenn yon mwayen mantalman li deranje, men lè m di deranje a, li pa malad mantal, men li gen tèt chaje, si l jwenn moun ki pale avè l pou ede li, e wè kòman l ka rezoud li, petèt pa jan l ta vle, men kòman pou l wè kòman pou l jere sitiyasyon lavi sa a, sa ka fè ke li pase move moman, li pou l vin aksepte, si l pa ka al nan enfimyè, kisa ke l ka fè, eksetera, san ke l pa bezwen kouri nan lari. Paske lè nou di, lè m di kouri nan lari a, nou di fou, fou a, nou ka di nan kreyòl la li egziste, lè nan a ki nivo n a rive yon jou detèmine sa. Men se pa tout ti sa w genyen, se paske ou fou. Donk, menm nan di, lè nou pale de si pa egzanp moun nan li sèvi, se lwa li genyen. Si pa gen yon moun ki genyen konpetans kiltirèl pou tande li, nou ka wè imedyatman ke se, ke li gon yon dyagnostik nan DSM-5 la, ke se pa sa. Donk li trè difisil. M sonje ankò, m te gon lòt, sa se yon etranje l te ye, li konn wè mwen legliz. Yon etranje l te ye. Li konn wè mwen legliz, epi lè l wè mwen, li gon konvèsasyon kèlkonk pou l fè avèk mwen o nivo legliz. L ap pale de Lespri Sen, l ap pale de bagay sa. Lòt moun ke m ap travay avèk yo, yo di, Mariz, depi w wè l vini, ou menm w ap koute tout pawòl li yo. M di, non, non, non. Sa l di an pa deranje. Li pran dwòg, li gen pwoblèm sibstans ki afekte mind li, men gen moso nan pawòl li di an, se pa sa ki fè ke l malad lan. So what we saying here is that it is not, it's just like in, you know, with the physical, when you go see a doctor, you give your symptoms, you describe how you feel, and the doctor is able to say, okay, this could be this, this could be that, and they do certain tests to be able to diagnose, okay, you know, this is what we're gonna do for you. So it's the same way with the DSM-5, with the book that we have certain criteria that we put together to determine what the issue is. So if it's not something in the DSM-5, it could be something that we figure out. When I say we figure out, okay, it's a minor in a way, okay? And I remember, for example, lè m ap pale de nou menm, e kòm imigran, sa gen anpil ane, m te gen, m pa t gen konprann sa m gen jodi a menm. M te gen yon jèn ki te soti an Ewòp. Epi chak fwa l vin pale avèk mwen, mwen ap idantifye sa l ap di yo pa rapò a mwen menm k ap viv aletranje. Epi m al di yon lòt zanmi, m di, m ta swete ke yon jou yo mete nan DSM, DSM-4, ke lè yon moun genyen pwoblèm imigrasyon, men sa k ka prezante pou ou. E se menm jan tou, si w pa adrese l, li ka ale pi lwen ke, de nan sans nou di moun nan pèdi tèt li. Se konsa nou konn di l an kreyòl. Men, nan sa nou di yo, ke nou di sante mantal, sante mantal la, nou, menm lè nou pa gen yon maladi mantal, nou bezwen pou nou santi nou byen, pou nou fonksyone. Ou te mèt te frape ti zòtèy ou, ou pa byen. Ou pa ka met soulye w byen, ou ka pa ka kondwi, ou ka pa ka kouri pou al pran bis lan, ou ka, gon bagay ou pa ka fè kèlkonk. Donk, se menm jan tou lè nou deranje avèk, tankou Tami te di talè a, si moun nan li ap pase yon divòs. Yon divòs pa vle di ke ou pral gen maladi mantal, men li ka afekte sante mantal ou. Exactement. Tanporèman. E, men sa k pi enpòtan ankò, si w vin konsyan de kisa ke kote w ye. Ou konprann? Yeah. Then also, Maggie, you said, like, another thing that you said, it's, we all should be checking our mental health. Morning, which I, before we leave the house, making sure before we leave the house, I know. Right. So, when you were saying that, I was laughing because I would go, okay, Maryse, kòman w ye jodi a? Kòman w santi w? Ah bon, ou la? And then I sometimes I smile and sometimes I just say, oh, wow, this is too much. Ou konprann? Paske ou ka gen yon moman w ap travèse. M sonje m te gen yon pitit mwen ki te malad pandan 3 zan. I had to check myself many, many times. E gon lè m rive, m santi ke m tèlman pa santi m bon, m gen pou mwen fè kat blòk pou m al achte yon remèd pou li, m di, an an, ou pa pran machin nan non, rele tèl moun. Paske m konsyan eta dam mwen, se sa m ap di w. Eta dam mwen, m pa prezan. M pa prezan, m pa kapab. Ou konprann? Paske lè ou menm ki granmoun epi w gon pitit ou ki nan trantèn li epi w wè li sou chèz woulant, ou pa ka pote l. Ou konprann? So sa afekte m. So si m pa t konn di, ah, Maryse, how are you today? Petèt ke m te ka pa reyalize nan ki eta dam mwen ye. Ou konprann? E se nan sans sa n ap di nou lè nou di sante mantal, se tanporè. Eta dam nan, ou konsyan de li, ou pale ak moun pou w pale, ok? Ou chèche èd pou li, epi ou aprann sa nou di jere lavi an. You learn how to cope. Tami, ou te vle ajoute yon lòt bagay sou sa Maryse sot di an? Non, vrèman, lè n ap pale de, Maggie, lè w di tcheke mantal nou le maten, m vin panse kounye a, sa pran yon moun ki vrèman gon sens de self-awareness. Kijan nou di self-awareness an kreyòl? Un genre de sens de... Nan jan m ta esplike l nan kreyòl, se pou m ta di ke moun nan dwe dakò nanpwen moun ki 100% byen, nanpwen moun ki 100% pafè, nanpwen moun ki 100% jan nou toujou gon tandans à la perfection. Antanke moun, nou gen bon kote, nou gen move kote. So, lè w konsa, ou vin gon on self, ou vin gon on sòt de sans a ou menm, san ke w pa bay tèt ou manti. Pa egzanp, ou gen dwa gon moun, ou gen dwa ou menm, nou chak, e n ap gen tan pou nou pale sou sa, nou topic, paske Maggie avè m t ap di sa, nou gen pou n adrese diferans de pèsonalite, kòman sa ka afekte mantal ou. Paske dapre tanperaman ou, tankou si mwen menm, Lè w di self-awareness lan, wou, m ap chante, m gen dwa nan yon fèt epi moun di, mezanmi, Maryse sa genyen l kòmanse bwè wi. Kouzin mwen di, li pa bezwen bwè non, konsa li ye, l ap fè tenten li, li renmen mizik, she just go nuts about it. You see what I'm talking about? So, I'm conscious. And moun ki konnen w vre ap konnen se konsa w ye. Menm jan kouzin mwen an di sa, paske si se yon moun ki trankil ou ye, gen yon nivo ke w trankil, gen yon nivo moun la ka dwe konnen kòman w ye vre. Ou konprann? Ou gen dwa gen 3 pitit, ou gen dwa gen 3 sè, ka se mari w, ka se moun ki nan kay avè w. Fò w konprann tanperaman w, n a gentan vini sou detay yo. But lè Tammy di self-awareness lan, non sèlman pou tèt pa w, fò w wè kote w ye, ki moun ou ye, e gen anpil, nan pwen moun ki janm konn tout repons lan. Men gon baz de ou menm pou w pa dwe nan manti. Exactement, e se sa. Paske nou tèlman viv fasad, nou tèlman viv tout rezon de fasad. Depi nou an Ayiti, nou travèse avèk yo isi, ki natirèl, se kiltirèlman, tout bagay yo, sa vin fè ke anpil nan nou pa kab reponn a 50%. Who am I? Yeah. With that self-awareness. Yeah. Ou konprann? E se sans de self-awareness sa ke nou vrèman fò n gade l. Paske si w pa gen yon sense of self-awareness, w ap toujou bay tèt ou manti. W ap leve, w ap di, w ap konvenk tèt ou, bon, oh, tout bagay anfòm, tout bagay byen. Kijan tout bagay byen an? Pitit ou fèk kite kay, li pral nan kolèj, kounye a ou pa gen pitit ou lakay ou, ou fèk gon break up, kounye a, nan travay ou, ou te konn travay 40 è, kounye a w ap travay 20 è, kounye a ou pa ka peye bil ou, e tout ti bagay sa, kounye a ou vin santi kounye a, doktè a fèk di w kounye a, bon, tansyon wo, e ou fè atrit nan jenou, tout ti bagay sa yo, si w pa gen yon self awareness pou tcheke avèk tèt ou, lè w leve le maten pou di, bon, kèt, jodi a m leve, m pa vrèman santi m eksite jan m konn santi m eksite lotrejou, wi. Men sa se jan w di Mariz, ou ka bay tèt ou manti. Paske si w ka bay tèt ou manti, lè w al pale avèk yon pwofesyonèl, se pa verite ou pral di yo. Ou pral ba nou manti. Kounye a nou pral, se kòmsi se yon waste of time kounye a ou pral vin fè avèk pwofesyonèl la. Paske nou la, nou menm antank pwofesyonèl pou nou ede w, men nou ka ede w sèlman si ou ba nou verite. Si ou ka esplike nou pa A a Z ki sa k pase nan tèt ou, ki jan w sòti from morning to night, ki sa ki te pase petèt 2 semèn de cela, 6 mwa de cela, men se bagay sa yo pou sa esplike avè nou, pou nou ansanm, pou nou chache yon mwayen pou nou ede w. Paske sa k rive tou nan pou nou menm anpil fwa, e menm lè w ap di self awareness sa rive nan tèt mwen, we in a level of denial. Ou konprann? E se nan sans sa lè nou di nou nan manti ak tèt nou. And I personally said, sometimes I need temporary denial, but I'm conscious. Something happens, I says, I'm temporary in denial. Paske bagay la ka tèlman li fò, ou pa santi ou ka adrese l la menm. But m konnen se temporary denial. And I'm conscious of it. Lè w konsyan, se pa menm jan avèk ke lè w ap bay tèt ou manti. Ou konprann? Ou gen dwa pran yon move nouvèl. Yon move nouvèl vini sou ou, ou di konn sa k rive? M poko ap chita move nouvèl sa la non. Kite m al gade yon movie. Ou bay tèt ou yon ti distraksyon. Se yon egzanp pou m di, se yon fason pou w jere l. Ou konprann? Se pa konsi m ta di w ramase tout yon sèl kou. Men, si se konsa w viv, ou pa konsyan, lè nou di awareness, nou di se vrèman pou w vin konsyan, ou pran konsyans de eta. Donk, ou pa fè sa w dwe fè. Men lè nou, pa egzanp, nou pran, lè n ap pale de sante mantal, de atansyon ke pou nou pote. Lè tankou yon, ankò, men gen maladi COVID. M pa kwè gen youn nan kay nou ki p ap fè tout kalite te jiska prezan. Pa vre? Sa vle di ke nou chèche yon jan, se vre, pou nou jere bagay lan. A tèl pwen yo te fè, m pa konn si se komedi, yo di ke lè w rive nan zòn kote Ayisyen rete, ou pran tout sant jenjanm nan, ou pran tout sant ten an, ak tout jiwòf lan, ak tout kalite. E se sa k fè nou menm, m pa konnen ki sa ki sove nou pou Ayiti. Men se yon fason pou mwen di nou, nou konnen lè nou tande yon bagay pou nou di, a, te m fè atansyon ak sa. Ki sa m ka fè? Paske nou pa janm rete, nou pa janm vrèman rete yon fason ke si w Ou ta di, o, m pa gen anyen m ka fè, gen yon bagay ke petèt ou ka fè. E m ap fè yon atansyon tou ki vin nan tèt mwen, paske bagay yo anpil. Atansyon, mwen menm se yon kretyen m ye. Ok? Men pa lage tout bagay nan men Jezi. Èske nou konprann sa m vle di pa la? Kisa nou panse m vle di pa la? Paske lè m di sa, moun nan ki pa konnen nivo espirityalite ou, li di w konsa, oh mezanmi avèk Jezi tout va bien. Pafwa, se yon resèt. Ok? Jezi la, wi. Men, si gen yon bagay pou adrese l, pa adrese l, Jezi p ap ede w. Jezi p ap ede w, non. Jezi ap ba w fòs pou adrese l. Donk, avèk Jezi, tout va bien. Epi pandansetan, moun nan pa dòmi depi 3 jou, l ap bwè, oubyen nenpòt moun ki pale avè l, li joure l. Ou konprann? Jezi la, wi, men l ap joure moun nan, paske moun nan pa kab pran konsyans de eta dam li. Se sa n rele sante mantal la. Eta w, kòman w santi w. Paske tout bagay yo kòmanse nan tèt nou. Nan tèt ou, ya. Ou konprann? Li kòmanse nan tèt nou, nan jan tèt nou fonksyone, jan bren nou fonksyone. Donk, nou pale sante mantal lan, menm lè ou pa gen yon maladi mantal, ou ka gen yon bagay ki afekte ou, ou kite sa ale lwen, li rive pi lwen nan maladi mantal kote ke ou bezwen medikaman, petèt ke si w pa t, ou t adrese li, ou te ka pa bezwen. E pa ke m di pou pa pran medikaman non plis, paske tout bagay konte, yonn ede lòt nan jan ke bagay yo fèt. Bon, nòmalman, Bon, sa n a di sou koze Jezi a pou nou klarifye l pou mwen. Paske m pa gen pwoblèm ak Jezi. Non, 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 nou respekte, nou respekte sa. Kòmsi, nou menm nòmalman nou pa gen pwoblèm avèk sa, but nou bezwen kòmsi moun yo konsyan tou. Se sa ke, e la ke nou ye. Se sa nou vle di. Nou bezwen self-awareness ke Tami ap pale de li an. Nou bezwen moun yo konsyan, nou bezwen moun yo pran konsyans. Se kon n ap gade peyi nou, se kòmsi tout moun ap gade tout sa k pa bon nan peyi an. Paske m al Ayiti souvan, m ap gade kòmsi w wè moun nan mèt wè fatra, pa gon moun ki konsyan pou l di ke tout fatra sa yo pa ka la. E kankou w ap gade w wè, you know, peyi an lèd, peyi an sal, peyi an pa gen limyè, li pa gen lekòl, li pa gen anyen, men vrèman, èske gon moun ki konsyan, se konsyans sa, lè n ap pale, alò sa pa vle di ke yon moun malad mantal, non, se pa la nou ye, paske nou pa ka jis dyagnostike yon moun san ke nou pa fè sa. Non, non, n ap pale de kilti, pati kilti nou ki afekte nou. Vwala, de si nou pa gen DSM 5 lan pou nou fè travay lan. Men n ap pale de self-awareness, paske se ti pwoblèm ki mennen gwo pwoblèm. E si n ap gade lakay nou, se tout ti pwoblèm ki te kòmanse yo, ki rive kote yo ye jodi an, paske nou ansanm, nou pa konsyan de pwoblèm nan. Nou ka rele l yon konsyans kolektif pou tout moun konsyan ke il y a un problème. E kisa nou pral fè? Donk se jan de bagay sa yo ki ka mennen a de maladi mantal oubyen de twoub mantal, paske kounye a li vin pa nòmal, paske isit n ap viv Ozetazini, nou wè ke si yon moun gen yon pwoblèm nan lari an, ou wè tout polis gentan rive, youn rele lòt. W ap wè ke yon chofè ki te dèyè moun nan, li kanpe, li desann machin li, li fè tout moun kanpe, li vin ede moun nan. Sa se yon moun ki gen sante mantal. Moun sa nou di li oke, li konsyan, li wè ke gon pwoblèm. Paske pafwa gon moun ki pa gade sante mantal lan nan sans kote kijan pou nou ta gade l. Paske nòmalman moun sa gentan panse nan tèt li, paske nou di ke jan nou panse se konsa nou aji. Donk nòmalman moun sa gentan panse, li di a gon pwoblèm la, ban m kanpe pou m alète lapolis pou n ka vin ede moun sa. Si nou ka gade lakay nou, se kòmsi pwoblèm nan la, tout moun pase ale. On moun sot tonbe oubyen on moun mouri, tout moun fon lòt chemen. Swa gon moun ki di sa se pa pwoblèm pa m. Donk la a, nou vin pa konsyan ke gon pwoblèm la. Pou nou, e pou, se la nou gade pou nou wè ke sa k fè kòman on sosyete, lè l ap fonksyone kote sante mantal li, li tcheke l chak maten, jan ke mwen fè a tèt mwen, paske imajine w ke m nan, nou tout se travayè sante, lè nou pral travay, fò nou asire ke nou menm tou nou oke. Paske si nou pa oke, nou pa kapab ede yon lòt moun. Donk, si n ap gade an tèm de kilti, si n ap pale nan tèm, paske se Ayisyen nou ye, n ap pale nan tèm de nou menm, e zafè sante mantal ke nou pa pale de li, donk pesonn pa vle pale de li, tout moun ka di, oh, mezanmi, moun nan, li gen pwoblèm ren, wi, li nan dyalis. Men, fanmi an ap, bagay la ap manje fanmi an. Imajine w gon fanmi w k ap fè dyaliz depi 5 an, chak maten, 5 è di maten pou moun nan leve, l ale nan dyaliz, y ap retire san l, y ap lave san l, y ap sesi, y ap sela. Madanm nan podyab, fò l kite travay li pou l mennen l, e mari an, epi l pa ka dòmi. Tout sa yo se pwoblèm yo ye. Donk, fò nou gade bagay yo an antye pou nou gade tout nou menm, nou tcheke tèt nou pou nou wè èske nou konsyan de sa k ap fèt nan kilti pa nou an, lakay nou, nan tout nou menm Ayisyen, deyò, dyaspora, kèlkeswa kote nou ye, nou ka gade èske nou menm nou oke. Èske timoun nou yo k ap grandi, k ap swiv tout bagay sou entènèt, k ap fè tout kalite bagay, ki ap itilize sibstans, pwoblèm nan kay, moun nan pèdi djòb li, fanmi gen kovid. Donk fò nou gade bagay yo dan lantye pou nou wè kòman nou aksepte yo, kòman nou konprann yo, kòman nou cope ansanm avèk yo pou pwoblèm yo pa vini pli grav demen si Dye ve. Paske mwen menm se la m wè yo. Ou wè sa m di w? E nòmalman, Tami, m espere ke petèt gen moun ki ka di, ah, m leve maten an, m pa santi m byen non, m gen yon pwoblèm k ap mennen m, Ayisyen an konn di, depi maten m ap pede panse, m ap reflechi toutan, e gon bagay k ap, you know, bagay la minen m, li minen m, se yon tèm ke yo itilize souvan, men nou poko konsyan pou nou di ke menm jan si w gon pwoblèm ou wè ke pye w ap anfle w al ka doktè, nòmalman tou se pou nou di si ke m gon pwoblèm k ap minen m depi tout tan sa a, se pou m al wè yon pwofesyonèl tou ki ka ede m. Lakay nou, se yon bagay ki tabou, nou pa pale de sante mantal, si yo di w al wè yon sikyat oubyen w al wè yon sikològ oubyen yon travayè de sante mantal, se fo fou. Men nou gen anpil pwoblèm ke nou bezwen adrese youn a lòt pou nou kapab, pou mantal nou kapab oke. Paske si mantal nou pa oke, nou pa gen anyen n ap fè ankò. Ke nou ka fè. Non. Ok, antouka, n ap di tout moun ki t ap koute nou mèsi. E nou ofri pou nou konnen ke nou gen yon paj ki rele Ann Pale Sante Mantal sou Facebook e sou YouTube tou, e pou nou kab gaye pawòl la. So we say thank you to everyone who's been listening to us, and you can go on our page, Let's Talk Mental Health, Ann Pale Sante Mantal, on Facebook and YouTube. And you can reach us by leaving a message for us on Facebook, and we will get back to you, because you may get something that disturb you or a question you have. We will be very happy to talk to you. And I also want to say that for every age, from birth to hundreds plus, the mental health count, sante mantal la konte. And it's just that it may different ways of coping with life may be necessary, definitely different because of the age group. And every age group have their own issues to deal with. Where if it's a young person, a middle age, or an older person, or a child, everybody's mental health counts. So, granmoun yo, pou nou sonje, timoun yo, sante mantal yo konte tou. E tout moun, mesye a, sante mantal madanm nan konte, madanm nan, sante mantal mesye a konte. Se eseye fè sa nou kapab, epi adrese sa nou wè ki pa nòmal, ke nou wè ki vin diferan, avèk pwofesyonèl pou ede nou. Donk, si, m pa konn si Maggie oubyen Tammy ta vle di yon dènye mo pou nou kite moun yo. Bon, sa ke m ta renmen di, anvan ke nou ale, n ap remèsye tout moun. Nan pwochen videyo ke nou pral fè yo, nou pral, depresyon se yon bagay ke nou pale anpil, nan pwochen emisyon nou pral pale de diferan disorder ke nou genyen nan maladi mantal. Donk, sante mantal, nou kapab di kè nou kontan, n ap ri, nou anfòm, tout bagay oke. Men lè sa yo pa anfòm, kounye a nou rantre nan pwoblèm ki genyen yo, nan maladi yo, nan disorder yo, nou kapab rele yo. Depresyon se youn ke, bon, si n ap gade nan American Psychiatry Association ki ka di ke e se yon maladi ki trete. Anpil moun kounye a ap soufri de depresyon, donk pwochèn fwa nou pral gade un peu nan maladi mantal yo, epi n ap kapab kòmanse pou nou fè yon diskisyon sou depresyon, epi n ap, menm sijè ke nou pale la, nou pral antremele, nou kapab di, paske n ap fè va et vient pou nou toujou enkòpore tout sa nou di la yo. Lè ou gen depresyon an, ou pa santi w oke, men tèl bagay, epi lè ou pa gen depresyon an tou, tout bagay oke. So, n ap toujou fè paralèl lan, jan ke nou toujou di, oubyen relasyon antre de tèm, antre de tèm sa yo, maladi mantal e sante mantal e maladi mantal. Donk, chak jedi, n ap gen yon videyo ki sòti, e jan Maris di, pa bliye, you know, renmen paj nou, pataje l, ou kapab enskri tou, epi mete ti klòch lan pou lè nou an live pou moun kapab konnen, epi pataje videyo a ansanm avèk zanmi w. Yeah. M ta renmen remèsye nou tou lè de, Marise e Doktè Maggie, pou sa n ap fè a la pou kominote a, se trè enpòtan. E jan nou di a tou, e sante mantal afekte tout moun, de timoun a granmoun. E so, sa m ta vrèman renmen wè avèk emisyon sa yo, se vrèman adrese tout spektwòm sa. Paske jan nou pale de DSM nan la, DSM nan osi, li entèprete maladi sa yo pou timoun yo. Alò, chak sentòm, chak maladi gen kritè pa yo baze sou laj e moun, baze sou laj kliyan ke nou wè yo. So, se trè enpòtan lè nou pral pale de depresyon pou n ka wè, pou n ka konprann ki jan depresyon an manifeste nan yon timoun ki petèt 5, 6 an, a opoze de yon adolesan, a diferans ke yon adilt e yon granmoun. So, 4 brakèt sa yo de laj, depresyon li p ap look the same, l ap diferan nan tou lè 4. So, se vrèman enpòtan pou lè n ap pale de depresyon, nou pa jis panse de moun nan pa ka leve, l ap dòmi toutan. Gen lòt bagay tou. So, se trè enpòtan pou paran yo, pou sa konprann, pou sa wè, lè timoun ou ap aji, lè li izole, lè l nan chanm li, li fèmen kò l nan chanm li, li pa vle al lekòl, li pa ka konsantre. Gen bagay sa yo pou ka kòmanse wè, se pa ke li lazy, se pa ke se parès ki gen nan kò l, se ka yon lòt bagay pou pòte atansyon. E menm jan tou, pou granmoun yo tou. So, mèsi pou sa n ap fè a la, e n ap wè nou la semèn pwochèn.